Bonjou, bonswa fan mwen yo, kijan nou ye? Mwen espere nou trè byen. Menm jan avè mwen, mwen kapab di nou, not so good, not so bad, si n ta pale anglè. M pote yon ti enfòmasyon pou nou menm. E m estime enfòmasyon sa a, li ap trè enpòtan pou ou menm, sitou ou menm k ap viv nan kominote sirinamyèn nan, mwen pote yon ti enfòmasyon pou ou menm. Ou menm ki abòne a chanèl sa deja, mwen remèsye ou anpil. Men ou menm ki poko fè sa, n ap toujou ankouraje ou fè sa, paske nou toujou ap chèche pou nou pote pou ou. Paske lè ou genyen enfòmasyon, lè ou jwenn enfòmasyon, m panse gen bagay w ap vin pi konnen e w ap vin pi klè. Rete konekte e m ap pote anpil ti bagay pou nou. N ap pran yon ti poz e n ap retounen toutalè. Nou retounen. Nou vini ak kèk ti enfòmasyon pou nou. Premye enfòmasyon nou vini pou nou menm, nou vin ekskize fan nou yo. Nou konnen chak samdi nou genyen yon live ke nou fè e anpil moun t ap atann live la. Malerezman, samdi ki sot pase a, te gen 2 enkonvenyan ki fè live la pa t fèt. Premye enkonvenyan ki fè live la pa t fèt, m pa t pote m two byen. E si w ap gade vwa mwen, nan vwa mwen jiska prezan li poko fin klè. Men m fè efò a, m di m pa ka lage moun mwen yo long konsa, fò m lage yon ti bagay pou m di moun yo nou la e n ap travay pou yo menm. Dezyèm enkonvenyan ki te fè live la pa fèt, travay nou, nou te yon ti jan fin travay ta. Se 2 rezon sa ki te fè live la pa fèt. Men nou mèt rete konekte, n ap toujou fè live la. E sa fè mwen genyen pou mwen planifye li pou m konnen èske n ap toujou kenbe l samdi, ou di mwens èske n ap toujou kenbe li dimanch. Menm jan m te di, akoz de peyi fèmen an, nou te pran l lè nou te pran l lan. Men sa ka rive lè a vin chanje. E mwen kontinye ap big up Sama, Sama Création ki toujou ap fè yon gwo travay. E mwen ankouraje nou tcheke Sama. N ap jwenn Sama, si mwen ta tcheke nimewo Sama, paske se nèg sa yo, se gras a nèg sa yo si jodi a nou la, nèg sa yo kontribye anpil anpil. Sama Création, si w bezwen tout design, nenpòt design ou bezwen an anndan kominote sirinamyèn nan, ou ka tcheke Sama nan 7 29 72 89. Nèg sa, li, depi se sa w bezwen nan bagay kouti, li ap ba ou li. E mwen big up Sama. E gen yon lòt gwo towo ankò ki rele Enso. Misye di li vin a, li vin rezoud pwoblèm telefòn. Bagay telefòn kraze, telefòn bouda pa ka pran chaj. Enso di li menm li vin rezoud sa. E tcheke Enso nan 7 20 7 33 02. Se la Enso poze li, l ap bay bon jan sèvis. E nou gen yon twazyèm nèg rapidman. E pou nou fini, nou gen mesye Geston. Geston li menm li di w kesyon bagay elektwomenaje w yo, l ap jere sa pou w. Frijidè w, fou, tout bagay ou depi l deranje, pa neglije kontakte Geston nan 7 46 62 34. An nou ale. Genyen yon ti enfòmasyon, enfòmasyon m di mwen pote pou nou an, sitou nan nou menm ki nan kominote sirinamyèn nan, gouvènman an li vini a yon nouvo bagay pou nou. Sa li ye? Gen anpil moun akoz de maladi a ki pa t gentan al fè papye yo, ebyen gouvènman an vini a yon kesyon de so, e so sa a li vle bay li gratis ti cheri. Sa vle di ou menm ki Suriname ki petèt pa gen anpil tan Suriname tou a vrè di, paske ou menm ki gen 2 zan, 3, 4 an, ou p ap jwenn so a, ou p ap ladann. Men moun so yo te ekspire, ebyen gouvènman an vini avèk kèk ti bagay pou li aranje sa pou nou. E mwen gen yon gwo bout tonton. Bout tonton sa, se youn nan nèg k ap chèche anpil enfòmasyon pou chanèl la, pou voye ban mwen. Mesye sa, li reponn o non de Junior. Junior, e m ap ba nou nimewo telefòn Junior a, paske misye, li disponib e dispoze pou li mennen w egzakteman kote ou vle ale a. Kote ou vle ale a, misye la, l ap mennen ou, paske li gen machin, li fè taksi, e m ap tcheke nimewo a pou nou rapidman. Pandan m poko jwenn nimewo a, an nou kontinye ale. M panse sa a, li ap vrèman enpòtan pou nou menm ki nan kominote a. Li ap vrèman, vrèman enpòtan pou nou menm ki nan kominote a. Moun mwen yo, mwen vrèman remèsye nou. E genyen yon de twa zanmi m pa ka pa remèsye. Gen Erline. Mwen remèsye Erline anpil pou gwo travay Erline ap fè. Men nimewo Junior a. Nimewo Junior a se 7 44 81 07. Mesye sa w mèt rele li. Rele li. Nenpòt kote ou ye a, l ap vin chèche w. Mezanmi, se ti enfòmasyon sa yo ke mwen te pote pou nou. Mwen di nou, rete konekte ak chanèl la, paske nou ap chèche pou nou pote pou nou. E nou remèsye tout moun ki kontinye ap back up nou, e sa yo ki petèt. poko abòne a chanèl la, m ap ankouraje ou abòne, paske zanmi ou Joseph Duckens l ap chèche enfòmasyon pou ou, pou l pote pou ou, paske lè ou enfòme, ebyen ou vin fè bagay ou pi byen. Mèsi anpil a chak grenn moun ki te pran tan yo pou yo te gade ti videyo sa a, e m remèsye w bokou, e nou espere nan yon pwochèn videyo n ap kwaze ankò. Merci beaucoup.